Genyen de konsansis prensipal ke yo di nou e nou admèt pou verite ki enpakte enstabilite to dola pa rapò avèk goud la. Premye a se pwoblèm pwodiksyon. Nou di ke Ayiti pa pwodui anyen, donk nou oblije depann de letranje pou nou ka achte pwodui ke nou bezwen yo, e lè n ap achte pwodui sa yo, nou konvèti goud an dola, nou voye kòb sa nan peyi etranje, nou konsome pwodui yo, e lè pwodui yo rantre an Ayiti, moun ki achte pwodui sa yo, yo menm, menm si ke se an goud ke ou peye l, e toujou an fonksyon de dola ke li ye. Fò nou di w tou an pasan ke to dola, dola, li pa ogmante, li toujou on dola. Kèlkeswa nan moman Ayiti a, on dola se on dola, men se goud la ki chanje. Gade byen pou w wè, lè ke w ale nan on boutik an Ayiti, Pa egzanp, ou vle achte yon televizyon, w ale jodi a, televizyon an ap ekri l ap koute 30 dola. Epi y ap mete yon valè goud ladan l. Goud sa se li menm pou w peye. Si ke ou pa gen tan, ou pa gen ase goud sa nan men w, oubyen ou pa gen 30 dola, w ale deyò a, ou tounen demen si Dye ve, w ap toujou wè 30 dola pou televizyon an, men w ap wè ke valè goud la, swa ke li moute oubyen li desann, men jeneralman l ap toujou moute. Sa se enpak sa ki genyen ki fè ke nou konsome aletranje e nou vann pwodui nou yo an fonksyon de fliktiyasyon to dechanj la. Sa se premye konsansis la ki pa yon verite absoli, ki pa yon verite a 100 pou 100. Dezyèm bagay ke nou evoke, se ke bank yo, ou pito BRH, li menm, li pa aksepte pou nou resevwa kòb ke fanmi nou voye pou nou an ameriken an, an ameriken, men pito an goud. E atravè goud sa ke nou resevwa, yo menm, yo mete on to sou li, ke gen moun ki se yon to tiyè, gen moun ki se yon to amagedon, paske li pa vrèman reflete eta ekonomik, li pa vrèman reflete kòman dola ap evolye pa rapò avèk goud la sou mache foreign exchange oubyen echanj entènasyonal. De faktè sa yo, yo parèt pou verite e pa gen ankenn ki moun ki vrèman eseye konprann ke se pa sèl faktè sa yo ki enpakte, ki enfliyanse to dechanj dola pa rapò avèk goud la. Lòt pwoblèm ke nou pa vrèman konn kon pwoblèm, men se estrateji monetè de BRH ki gen misyon pou li etabli yon politik monetè pou peyi a, kote ke li menm, chak ane, chak enstan, li enjekte, li mete lajan nan ekonomi an, li di ke li fè l pou li ka genyen yon to dola ki stab, ki fè ke pou dola li menm, li pa twò ba nou anpil kalòt. Men an reyalite, dola pa ba w kalòt. An reyalite, se goud la k ap pèdi valè, dola li menm, valè a rete on dola pou on dola, kèlkeswa tan, kèlkeswa moman. Men lè erè, m rele l erè, ankò yon fwa, sa m di a, sou tout rezèv, paske mwen menm mwen pa yon ekonomis, mwen pito mwen se yon obsèvatè, mwen se yon envestisè, donk mwen pa pale antanke ekonomis, donk sa m ap di a pran l pou yon opinyon, pa pran l pou verite, e mwen vle pou nou klè sou sa. Depi kèlke tan, mwen toujou ap di BRH ke yo pa janm tande m, pito mwen sa sou Facebook, sou WhatsApp, yo pa janm tande mwen. Kèk ekonomis m pale avè yo ki prè gouvèneman, ki prè BRH, m di BRH, lè ke ou voye kòb nan ekonomi an, ou voye kòb sa yo bay bank yo. Rezon ki fè ke ou menm ou bay bank kòb la, se pou moun vin prete kòb nan bank yo avèk on to ki trè ba. Men lè ke ou fè sa, mwen menm, Jérôme, Maye Kamèl, Jina pa ka al prete kòb labank, menm si ke l te 0 pou 100. Donk, gran nèg prete kòb nan men labank, bank ke BRH, kòb BRH li menm li entèjekte nan ekonomi an, epi yo menm pou yo fè biznis, e ankò yon fwa, ki kote ke yo fè biznis, toujou avèk pwodui ameriken oubyen pwodui lòt kote, e kèlkeswa kote y ap achte pwodui yo, ke Lachin, ke Sendomeng, ke l te an Chili, ke l te o Brezil, se toujou an ameriken ke yo evalye pri yo. E chak nou wè ki sa fèt, nèg yo toujou fikse on to. Tande byen, m tou di BRH, fikse to, se pa on bank ki fikse to dechanj antre de monè, men se la men envizib. Se fason ke kliyan yo reyaji, se fason ke kòmès ap etabli, se fason ke moun achte, se pa rapò avèk òf Demand ki genyen pou de monè sa yo, se yo menm ki detèmine de manyè otomatik pou yo fè l. Se pa yon granm maten pou leve pou di ke jodi a nou pral chanje dola avèk 25 goud. Lè ke ou genyen yon to arbitrè konsa, ou pa vrèman reflete sitiyasyon ekonomik la, popilasyon an soufri anpil paske rapidman envestisè yo e moun ki gen biznis yo, rapidman yo menm yo kouri, yo ouvè yon antrepriz ou pito yo achte pwodui, pwodui sa yo, yo ogmante pri yo, menm si yo te gentan gen deja, epi se konsa w ap wè ke nou achte pwodui yo a plis kòb. E menm lè ke menm bank sa, jan nou ke nou wè l la, nan 24 è tan, nan on jou, dola pase de 112 goud a 90 goud san ke pa gen ankenn men envizib dèyè li, san ke pa gen ankenn tranzaksyon ekonomik dèyè li, yo pran on desizyon konsa. Se ke si ke nèg yo ta gen mwayen pou yo predi mache a, pou yo konnen ke tèl lè dola ap, goud la ap genyen tan valè, yo te ka vrèman fè l pou te ka di ke, ebyen, nou ka fè on planifikasyon de ekonomi sa sou kòman pou pwodui yo vann. E pandan ke ameriken an desann nan, bon, tout moun plenyen de li, a 90 goud, m pa konn konbyen li ye jodi a la, w ap wè ke pri pwodui yo rete paske fòk li ba on ti tan pou ekonomi an etabli, pou men envizib la. Men envizib la, se yon fòs ke nou pa wè, se li menm ki gen rapò avèk tanperaman ekonomik, tanperaman finansye popilasyon an, sou kòman ke yo achte, kisa ke yo achte, e kòman ke fason sa, konpòteman sa, li menm, li pral enpakte to dechanj la antre goud avèk dola. An nou kounya gade solisyon ke nou ka pote yo pito, li pa vrèman yon solisyon, men yon eleman de konsèy ke n ap bay, e ankò yon fwa, nou pa ekonomis, sa n di a pa pran n pou yon verite, se yon opinyon ke li ye, pa al repete pou di ke men sa Bob Rousseau te di, men pito men kisa Bob Rousseau pwopoze, paske ankò yon fwa, mwen pa yon ekonomis, mwen se yon obsèvatè. Mwen se yon moun k ap gade kòman ekonomi an ap evolye pou m di, men kòman, men sa m sigjere pou l te ka amelyore. To dola pa rapò avèk goud ann Ayiti a, pi gwo pwoblèm ke li genyen, se BRH ki mal entèjekte lajan. Olye ke BRH bay bank yo kòb pou ka prete avèk gran nèg, pou ka genyen plis dola nan peyi a, e si ke pou nèg yo te ka gade kiyès antrepriz anndan peyi a ka vann pwodui de baz yo, pwodui premyè nesesite, tankou mayi, pwa, diri, pou li sibvansyone nèg sa yo pou di ke ameriken an ap moute, nou pran nan ka vènakilè la, goud la ap desann, paske fòk nou toujou konsome pwodui nan peyi etranje, ebyen, an nou gade pou nou wè kòman ke nou ka itilize de mwayen espesifik pou nou, olye ke nou sponsorize bank yo, men pito pou nou sponsorize gwo komèsan sa yo. M pa pral nonmen non ankenn antrepriz, ankenn moun k ap vann diri, k ap vann bon gou, k ap vann anyen, men k ap vann pwodui ke pèp la bezwen. Donk, menm si ameriken an ta moute oubyen goud la desann, men pou nou toujou genyen yon posibilite, tande byen wi, kote ke nou genyen e pèp la ki ka achte pwodui yo san pwoblèm. Kote ke pèp la, li menm, li pa oblije lè l gen 100 goud nan men l, ke yè li te achte yon mamit diri, demen a menm 100 goud sa, li pa ka achte yon mamit diri, li t ap kenbe pri a stab. Depi ke pri a rete stab sou teren an, depi ke vin genyen mwens demand pou dola, fò n di byen, depi ke pri a rete stab, ap genyen mwens dola paske moun yo ap gen ase kòb, Leta sibvansyone yo, yo ka toujou kontinye achte. Ebyen, ou pral wè ke kòm yon chèn de reyaksyon, ap vin genyen mwens ijans pou nou achte dola. Ap genyen mwens ijans pou nou fè dola nan peyi a, paske goud la li menm l ap kenbe valè li, e ou pral wè otomatikman men envizib la, li pral pwodui chanjman sou teren an san pwoblèm. Sa se premye solisyon an pou BRH sispann bay kòb avèk bank prive yo, men pito gade koperativ yo. Si gen an Ayiti genyen bank agrikòl, e si posib tou, lòt bagay m sigjere, pou nèg yo te ka kreye pou Leta kounya avèk BRH, kreye yon fòm, yon pwogram de sibvansyon finansyè oubyen salaryal, kote ke si ke du premye jen o premye jiyè oubyen 30 jen, dola a moute a 10%, e nou ka di ke ebyen Leta ayisyen ap sibvansyone antrepriz k ap bay djòb yo, gwo antrepriz yo. Li di ke kòm w ap touche menm valè kòb la e pwodui yo a vin pi chè, olye ke mwen al fokis sou m ogmante salè minimòm ou an, ebyen m ap ba ou chak mwa, chak fwa ke kòb la moute, n ap ba ou on ogmantasyon de 10% ki pou pèmèt ke w ap toujou touche menm valè kòb la, nou mete 10% sou li paske ameriken an moute a 10%, ki pral pèmèt ke ou menm, ou ka fè fas avèk chète lavi a, ou ka fè fas avèk enflasyon. Lè dola, to a ap pede chanje, li vin anjandre enflasyon. Depi gen enflasyon, ou menm ki konsomatè a, ou genyen mwens pouvwa dacha. Men si ke kòb sa yo ale pito nan antrepriz, nan konpayi k ap vann manje yo, oubyen Leta sibvansyone la e on pati ladan ni pou moun k ap travay yo, ki genyen on paycheck, ki genyen on salè mansyèl, ebyen, nou ka di ke n ap, chak fwa ke dola a moute oubyen to a varye, n ap varye salè moun yo avèk ogmantasyon e li ye a. N ap redi l ankò, si de premye jen o 30 jen, genyen on ogmantasyon de 10% nan to de chanj de goud pa rapò a dola, ben, nan menm mwa sa a, w ap ogmante salè moun yo de 10%. Donk, l ap gen plis kòb nan men l. Lè ke mamit diri a vann 30 dola nan mwa pase a, kounye a li vann 35 dola, y ap ka achte l paske ou pèmèt ke yo y ale avèk chète lavi a. Gen yon zanmi ki fèk di ke Moïse Charles te pwopoze yon bagay konsa, Moïse Jean Charles. E petèt li ka verite, mwen pa t tande lè te di l la, men Moïse Jean Charles, si l di li, misye vrèman entèlijan, paske se konsa ke nou ka goumen kont enflasyon nan peyi Dayiti, se konsa ke nou ka goumen kont dola k ap ban nou souflèt chak jou, ou pito kont goud la k ap pèdi valè, paske jan ou di a, akoz de pwoblèm pwodiksyon. Men, kote mwen vle rive a, se pwoblèm to dechanj la, e se òf e demand ke nan fen klas la, nou ka pale de li. Dezyèm solisyon m pwopoze a, moun ka kouri dèyè m wi, e moun pral kouri dèyè m, se yon pwoblèm de stabilite nan to dechanj la. Li pa stab. Bank la ba ou l a yon pri, deyò a ba ou l a yon pri. E ankò mye, ou ka ale nan bank la, nan, pa egzanp, ou ale nan Sogebank, li ba ou l a yon to, epi ou ale nan Unibank, li ba ou l avèk yon to. Pi mal toujou, ou ka ale nan bank la, li ba ou l avèk yon to, epi ou ale nan yon store, tankou Valeo Canes, tankou Nano, yo ba ou l a yon pri diferan lè ou menm ke ou pral achte l nan men yo. Bank la, BRA di men kòman ke li, se yon to li sigjere, men li varye. Donk, o nivo menm de komès an Ayiti, li se yon pwoblèm to yo, yo pa fiks. Lè BRH di men to a, li pa fiks paske chak bank yo bay li a pri ke yo vle e boutik yo ba li a pri ke yo vle, on kanbiz ba ou l a pri ke yo vle. Kanbiz yo. Yo menm tou, se youn nan fòm antrepriz an Ayiti ki ta sipoze elimine. Kouri dèyè m si nou vle, se yon verite ke li ye, ankò yon fwa, se yon pwopozisyon ke li ye, li pa yon lòd ke m pase Leta. Kanbiz yo konte anpil nan pwoblèm to sa yo. Imajine w, w ale nan Kafou ri Lakwa, yo ba ou on to. Ou moute bò Byenveni an, ou ale nan on to. E ou kite Leyogàn, ou al Tigwav, se on to diferan li ye nan men kanbiz yo. Ki fè ke ou pa vrèman konnen a kisa to a ye. Ou pa ka ap nan negosye to. Sa m sigjere nan sa, mwen di, mwen sigjere pou nou elimine kanbiz yo. Bonè bonè, elimine kanbiz yo, oubyen fè kanbiz yo transfòme yo an biwo dechanj. Plase yo nan yon seri de kwen espesifik, swa nan èpòt yo ou yon seri de boutik. Lè yon nèg gen yon kòb nan men w, ou rantre Ayiti avèk 100 dola, ou pa oblije, ou pa ta sipoze al pandye nan plizyè kafou, depi nan èpòt la ou ka genyen opsyon pou chanje kòb sa. Sa pral mande tou pou Leta ayisyen di dola pa sipoze sikile an Ayiti. Nou gen yon peyi ki se goud ki monè prensipal la. Nou gen yon peyi n ap goumen pou nou pale kreyòl. Nou gen yon peyi n ap goumen pou nou chanje kijan yo eple Ayiti, nou vle koute se HAYTI. Men nou pa janm vrèman fokis sou souverènte finansyè sa. kote ke ou gen lòt lajan, ou gen ewo, ou gen peso k ap sikile an Ayiti, e menm lè ke ou bezwen achte yon santyèm tè, oubyen achte yon kay, yon machin, nèg yo ba ou pri yo an dola e Leta pa di anyen pou sa. E paske nou gen yon to ki varye e nou gen yon to ki non sèlman ke li varye, ki pa stab. Sa vle di ke an nou asire nou ke nou di Leta ayisyen elimine kanbiz yo, fè kanbiz yo òganize yo ansanm pou yo tounen yon biwo de chanj ofisyèl, fòmèl, pou yo kòmanse yo menm ap fonksyone pou nou ka yo menm y ap swiv to ke bank bay la. Gen yon zanmi ki kòmante ki di ke, e se verite ke li ye, ke kanbiz yo, yo menm se pou bank yo ke y ap travay, se pou gran nèg yo. Mwen pa ka verifye l, men m pa di pou otan tou ke se manti. Li ka yon verite. Ebyen, travay la kòmanse avèk sakrifis, nou menm fòk nou ka kòmanse mande sa ki bon pou nou. Paske mesye deyò yo ba ou kòb la avèk yon to ki pi wo, sa pa di pou otan ke ou genyen plis kòb nan men w, ou pito, sa pa di pou otan ke valè kòb ou genyen an gen plis valè lè ke ou pral achte yon bagay. Donk, bank BRH ta sipoze evalye oubyen mete yon to dechanj swivan tanperaman ekonomik peyi a. E pa yon desizyon pou l pran. Li pa ka pran yon desizyon pou l di ke jodi a, nou pral vann dola a 3 goud, a 4 goud. Li pa fè sans. Nan foreign exchange, nan echanj entènasyonal an tèm de lajan oubyen forex, genyen politik ladan l. Genyen òf e demand. Òf e demand. Sa se dènye pwen ke nou pral manyen. Li jwe yon wòl enpòtan tou. Yon wòl enpòtan, se ke se pa si se sèl Etazini, dyaspora ki Etazini k ap voye kòb ann Ayiti, to a te ka yon jan pi abòdab. Yo te ka kontwole l mye, li t ap genyen mwens fliktiyasyon. Men imajine w yon moun ki Ayiti, li menm tou li bezwen voye kòb Etazini, li oblije achte l. Depi ke ou achte, ou kreye yon demand. Depi ke ou kreye yon demand, ou vin fè ke pri a li ogmante. Donk, ann pran moun ki Kanada yo, moun ki an Frans yo. Yon nèg ki Ayiti bezwen yon kòb de yon Kanada, li di w voye 20 dola pou mwen. Lè l di w 20 dola, se ameriken ke li ye. Donk, si ke moun nan li chwazi pou li fè sa, moun sa li menm, li prale nan yon kote pou l achte dola sa, e chak toutan ke ou achte, ou ogmante demand la. E imajine konbyen moun k ap fè l. Gen yon seri de peyi ki mande w kanmenm se an monè lokal la pou w ka voye kòb la, e menm si ke ou voye kòb sa an monè lokal, ou ta sipoze pran an monè lokal an Ayiti, men se byen domaj. Donk, paske genyen yon tran k ap fèt, paske fò w pran an ameriken pou al deyò a, pou al vann li, paske ou vle pran an ameriken. E imajine w pou bank la, l ap di w ke ou ka fè depo an dola, ou ka pran an ameriken, kwake lè w ale li pa ba ou l. Tout sa yo menm, yo menm tou yo enfliyanse to dechanj sa, li koz tou ke to a li pa estab, e sa koz tou ke enflasyon an l ap vini pi wo. Donk dosye dola ameriken an, li pa inikman repoze nan pwodiksyon nasyonal. Li pa inikman repoze nan BRH li di li ba w kòb la an kreyòl. Dayè, se an kreyòl pou w resevwa l. Pa ta sipoze gen anyen mal ke kòb sa a resevwa an ayisyen. Sof ke nèg yo pa gen yon to ki vrèman konvenyan, men se yon to arbitrè ke li ye. E apre sa, nou genyen kanbiz yo k ap kreye pwoblèm, nou genyen BRH ki pa konnen kòman pou li, ankò yon fwa, nèg yo se ekonomis yo ye, yo se ekspè, mwen pa yon ekspè, mwen se yon viktim de movèz gouvènans nèg sa yo, mwen di ke prefere ke kòb sa a yo te bay la koperativ, koperativ ki se pou popilasyon an ke li ye, oubyen yo bay li avèk yon seri de bank agrikòl, oubyen yo finanse, yo sibvansyone e konpayi k ap bay moun djòb, oubyen yo sibvansyone konpayi k ap vann pwodui de baz pou nou konsome. Ou t ap genyen kontwòl sou dola a, ou t ap gen kontwòl sou goud la, t ap vin genyen mwens demand ki pou fèt pou goud la, pou dola, ebyen ou t ap wè goud la fasilman, petèt lantman, li t ap reprann fòs li ankò. pou nou ta sispann rele l zòrèy bourik. Li pa fè ankenn sans ke nèg yo leve chak maten, yo di w n ap vann li a tan, e lè yo di w a tan, ou kèlkeswa ou al nan plizyè bank, bank yo ba ou l a to diferan. Gen yon bèl travay ki fèt lè w voye l pa Western Union, yo tou di w konbyen goud w ap touche. Pa gen ankenn pwoblèm avèk biwo transfè yo. Pa gen pwoblèm avèk sa. Yo di w w ap resevwa l an goud, se sa ke li sipoze ye. E nèg, gran nèg yo, lè Leta pase lòd li, li di ke n ap resevwa l an goud, Leta, kounye a bank yo di, pa gen pwoblèm, si ke ou gen yon kont ameriken, ou ka voye l ba yo, paske nèg sa yo stoke l yo menm. Paske lè kòb sa yo rantre, yo pa ba w l menm jou a, se pa goud ki pa gen, paske si ke nèg yo mete dola sa yo deyò a, ap genyen dola nan sikilasyon nan peyi a, ebyen, ankò yon fwa, valè ke yo genyen nan kòf yo a ap desann. Se yon bagay ki byen planifye. Li byen planifye, yo konnen byen ke si ke yo ba w kòb, si ke ou voye 100 dola, ann di si ke ou voye 500 dola pou yon moun Ayiti, li pran tout ansanm, se 500 dola ameriken ki sou teren an, ke yo pa vle sou teren an. Imajine w ke ou voye 1000 dola, imajine w ke 100 moun, yo chak voye 100 dola ameriken pou moun yo. Chak moun yo ale nan menm jou a, yo pran kòb yo. Nèg yo ap pè. Ap genyen 1000 dola sou mache a. Oubyen 100 dola sou mache a, ameriken, ke yo konnen ke si ke gen twòp dola sou teren an, byen, valè ap bese, sa se prensip òf e la demand. Toutan ke gen plis demand, to a ogmante. Si ke genyen mwens demand, to a bese e nèg yo yo menm yo okouran de sa. Sa se le problème du pays. Piga nou fokis pou se senpleman ke Ayiti pa pwodui anyen, men gen yon lòt politik monetè k ap jwe kont nou, se ke nou gen kanbiz yo ki varye to yo jan ke yo vle, e to sa varye de kafou a kafou, li varye de vil a vil, de depatman a depatman. Li varye de bank a bank, li varye de boutik a boutik, e Leta ayisyen poko janm vrèman genyen yon plan pou l chita avèk BRH ki responsab politik monetè peyi a pou di men kòman ke nou pral jere l. Donk mezanmi, sonje ke chak fwa ke w ap viv Kanada, ou voye yon kòb an ameriken pou yon moun an Ayiti, se yon demand ke ou kreye, demand sa li chanje to a. Raple w, lè ke ou an Ayiti, w ap voye pou yon kòb pou fanmi w an Ayiti, eskize, Etazini, oubyen Kanada, w ap voye an ameriken, ou ale ou achte dola sa, se yon lòt demand ke ou kreye, e nan de ka sa yo, to a li ogmante. Donk BRH, balon an nan pye ou, ou menm tou k ap gade sa a, balon an nan pye w tou, gade kòman ke ou ka kòmanse fè sakrifis pou ka respekte souverènte finansyè peyi sa a, pou nou pran yon mezi ostè an se ki a trait ekonomi an. Paske ou di ke se kreyòl pou nou pale, nou dakò ansanm avè w, w ap goumen kont yon moun ki vle pale franse, ou di ke fòk yo chanje non Ayiti pou li ekri kounye a HAYTI, ou di ke ou se Afriken ke ou ye, men an se ki a trait avèk ekonomi pa w la, ou pa vle fè sakrifis sa a. Mande pou kanbiz yo rale kò yo. Mande pou resevwa kòb ou, aksepte pou resevwa l an kreyòl, men fòk BRH li menm li mete to a an fonksyon de tanperaman, de kondisyon ki etabli sou teren an, an se ki a trait avèk politik, avèk ekonomi, avèk òf, demand dola pa rapò avèk goud la. Mèsi, a la pwochèn.